pitit. M panse m gen soutyen sou mwen pandan m leve mayo m. Tete m parèt sou TikTok. M pa janm renmen woy tande men menm Bondye konn poukisa l fè afè l mwen menm depi w wè m gitan menm banm di w depi w wè m leve m jis bwose m fè twa deba m tou vin jwe mwen pa benyen koz yo ka di w kraze yon ze sou ou m di se aprè m benyen so m konn pa vle m fin fè twa deba m di pou m vin kraze ze a pou m etire kilòt pou m al bagay m tou moute san kilòt san soutyen m jis met yon gwo bagay. Bondye konn tèlman konn poukisa lap fè afèl kòman poul fè afèl m pa konn kilè m gentan met script sa sou mwen lèm leve rad la lèm fin leve m vin sonje m di woy m pa gen soutyen ak kilòt se nèt annapre m di woy m gen kilòt e soutyen tanke m TikTok wè sat pase a li pa blokem men ayisyen ki tan TP pitit yo TP yo pran afè yo fè video yo. Sa gen la pou sa di tèt chaje konsa. Ou ok, ou t panse m pa tap gen anyen sou mwen, m tap leve rad mwen, m tap fè espre? Men m a rele w aprè, m wè w parèt pi fache pase m, w ap di tèt chaje a. Bye, m a rele w talè.